inivèsèl. Ou ka al nan kenenpòt lekòl literè ki gen atravè lemond lan. Depite, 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 non, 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 se nou k ap fè. Depite, w ap tande nou? W ap tande, depite? Ok, kòm ou te fatige, yon jounen fatidik, nou ka konprann sa. Avan w di nou sa w pa t di, ann fè w tande sa w te di pandan ke ou nan yon ti moman de repo kounye a, lè sa a, w ap rann ou kont kisa w te di pa erè, kisa w te di pa fatig, kisa w te anvi di, malerezman se pa sa k di. Ou dakò avè nou? M dakò avè w. Ban nou fè w tande pito, paske jan w ap di l la la, ou pa gen annik pase, se sur le vif nou menm nou kou, yo lage l sou rezo a, e w ap di w pa t di sa, ouvri zòrèy ou pou w tande sa nou lage a, epi ou menm aprè w ap vini avèk sa w te vle di, sa w te anvi di. Dakò? Kounye a pou nou pa prete w pyès entansyon, epi pou ou pa di se montaj ke yo fè. Marc Joël, jwèt pou ou, nou pati rapid vit. Ou la Marc? Encore une fois, Président, j'enchaîne pour dire que député akizatè yo, dénonciatè yo, jan nou ka rele l la, yo vle plonger Asanble a dans un bassin de confusion. Président, je suis convoqué aujourd'hui pour prendre part à une séance de mise en accusation du président. Se pa yon séance d'interpellation k ap fèt la, Président. E m ap al fè yon vwayaj jiskan Frans pou rankontre Socrate, Prezidan. Pou m di depite akizatè yo. Prezidan, fò w fè silans. Nou pral rankontre. Socrate peut être un citoyen. Wi, Prezidan. Se pa Socrate de l'Antiquité. Pou rankontre. Se pa Socrate de l'Antiquité. Prezidan. Socrate peut être un citoyen. Wi, Prezidan. Yo tout etidye Socrate, wi, Prezidan, nan literati fransèz. Okipe yo. Prezidan. Donk, Wi. Ann ale. Ou te vle di kisa, depite? Èske. Talè. Papa mwen se talè. Dakò. Donk, kounye a ou pral di nou èske se yon montaj? Ann ale. Èske kounye a. Wi, ou mèt pale. Ou mèt pale. Wi, wi. Men sa m ta vle di. Men sa w te anvi di. Men sa w te vle di. Mwen gen de gran ekriven, de filozòf ke m renmen. Se Shakespeare, se Socrate. Mwen konnen ke Socrate fèt an Atèn, an Grès. Men mwen menm, an Frans, se sa ke m vle di nou. Socrate se yon sitwayen inivèsèl ke w ka rankontre sitasyon l. Mwen pa te di ke m ap pral rankontre Socrate fizikman, atravè l'une de ses citations, se jisteman pou m te di a depite demandè yo oubyen akizatè yo ke yo konvoke m e yo akize le président de la République de crime de haute trahison, de détournement de fonds, de violation de la Constitution. Il incombe à yo menm pou yo ka vini avèk prèv yo, parce qu'ils portent le fardeau de la preuve, pou konvenk mwen de sa ke yo di a. Voilà pourquoi que j'avais évoqué l'une des citations de Socrate qui dit : Parlez, parlez, parlez encore. Mais si vous n'êtes pas en mesure de prouver ce dont vous parlez, je considère comme loin d'être scientifique et véridique l'objet de votre critique. Sa k fè mwen di sa, se paske mwen te vle mande nèg yo pou yo ka konvenk mwen e konvenk asanble a de demann ke yo fè a. Men, se pa paske nou menm pèsonèlman, e m raple m se nan yon vizit ke m te fè an Frans, m te antre nan yon bibliyotèk fransèz, epi liv ke m te ouvri se yon liv de Socrate, epi se sa ke m ka di, kèlkeswa vwayaj, ou ka sirvole toutes les écoles littéraires, et surtout en France, on parle beaucoup de Socrate, e sa ke m te fè alizyon, m te fè alizyon. M pran nan tèt bon. M pran nan tèt. Ou menm ou t ap pale de, tande non depite, ou menm de Socrate ou t ap pale a, se Socrate, filozòf grèk senkyèm syèk avan Jezikri a? E de li w ap pale? Alo? Wi, wi. Padon? Wi, de Socrate filozòf. Sepandan, klas de reto, sa fè m te fè alizyon nan literati fransèz, mon professeur de littérature française en classe de réto, li toujou ap vini avèk des citations de de Socrate, jisteman, pou ka etenye kèlke tèz, pou jisteman ka apiye kèlke bagay ke l di. E petèt se pa tout pwofesè ki fè l, paske tout pwofesè pa fonksyone menm jan, men depi an klas de reto, pwofesè literati nan lise Philippe Guerrier du Cap-Haïtien, li toujou ap vini avèk dè sitasyon de gran ekriven sa yo. An deyò de Montesquieu, de Rousseau e de tout lòt gran ekriven yo, m tou gen de ekriven ki make, de filozòf ki make mwen menm, se Shakespeare ke m renmen anpil, Alexander Shakespeare, e Socrate. E se yon nèg ke m pran tan. An nou pran l nan lòt ang, e Bob. Bon, mwayennan ke se ta yon ti lapsis, mwayennan sa. Paske l'erreur est du domaine de l'homme, gen lapsus calami, lapsus language. Menm lè, paske nou te nan yon sitiyasyon d'emosyon, d'euphorie, d'agitation. Wi, wi, wi. Ou konprann? Ou nan yon anbyans kote konfondi tout tandans. Trè pètibe. Bon, poukisa se sèl ti sa m di a yo di kont? Ah, ou konnen, ou konnen ou nan majorite, nèg y ap siveye w. Se pa yon erè ke l ta ye. Bon, donk, la, depite, nèg yo fè d'une mouche un éléphant. Se sa ke m te ka di. Ebyen, sa arive, mon frère. Antouka, m te rele pou m fè ti klarifikasyon pou di ke j'ai jamais dit que Socrate, c'est un citoyen français. Cependant, c'est un citoyen universel. Non, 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 depite, depite, n ap dakò avè w, mwen pa t nan panse m, se pa t sa m te vle di, men sa m di an tradui panse m on lòt jan, kòm li entèpretatif, ou eskize ou, men kisa w te vle di, anfèt? Se sa n ap dakò avè w. Egzakteman. Dakò? Ok, DP, bòn jounen, bon travay. Men finalman, kilè seyans lan ap repran la? Ou pa gen okenn ide? A une date ultérieure, e m pwofite espas la pou m di nasyon an ke, wi, il y a une séance en continuation, mais le travail de la Chambre des députés doit continuer paske nou gen anpil defi k ap tann nou la. Il y a un gouvernement, yon kesyon de bidjè, gen anpil akò entènasyonal, gen anpil kòb ki jele la, e nous sommes à l'aube de l'ouverture scolaire. Gen anpil bagay pou nou fè. Nou mande tout kòlèg, kèlkeswa tandans ou, kèlkeswa kote ou kanpe, pou ka mete o travay, jisteman pou nou wè kòman nou ka amelyore kondisyon de vi popilasyon an. Kase ti bagay, kase yon ti bagay ban nou non. Ki espwa prezidan Jovenel? Encore une fois, mete l dans l'ordre de 50-50. 50. Une fois que l'opposition, ou ankò les demandeurs, yo founi, paske nul n'est au-dessus de la loi, yo founi prèv nesesè pou montre, paske nous savons en quoi consiste le crime de haute trahison. Ok. Nou p ap rantre nan tout detay sa yo. Ou menm ki anba a, ou menm ki anba a, depite, prezidan pa bezwen enkyete l twòp. Pardon? Plus de peur que de mal, li pa bezwen lage kò l nan twòp enkyetid. Non, jiska prezan, paske c'est à la lumière des preuves, c'est au regard de la loi que nous allons agir. Ah, depite, pa fè m sa. En âme et conscience, Bob. Pa fè m sa, depite. En âme et conscience. Les accusateurs doivent pouvoir me convaincre, pas de manière fantaisiste, pas de manière chicanière, au regard de la loi. Se yon peyi ke n ap konstwi. Si yo fè yon bagay pou nwi à la réputation du président, nou pa kanpe la. Men si se peyi a w ap defann, si se konstitisyon w ap defann, se yon prèv palpab et tanjib ki pwouve sans l'ombre d'un doute que le président a réellement violé la Constitution. Le président a détourné. Bon, kesyon détournement de fonds, sa li deja twonpe, prezidan pa òdonatè, li pa kontab de deniers publics. M pa konn kòman prezidan li menm, èske li te foure men nan sakèt, nan bagay, m pa konn bagay sa li, bon nèg yo. Men le crime de haute trahison, nou tout konnen kisa konstitisyon an di ladan. Antouka, nous attendons pour voir, èske, paske sa nou konstate yè, c'est que les accusateurs, ils ont venu avec les mains vides. Ils n'ont pas d'éléments, ils n'ont pas de matière, ils n'ont pas d'arguments. Ou te ka konstate l, Bob. Se sa. Ok. Mèsi anpil, depite. Donk, avan depite ale, pa yon kesyon, men fò n presize sa, depite a pale de Socrate, li te li yon liv. Donk, Socrate pa ekri liv, se Socrate pa ekri. Donk, se pa, donk, petèt la ankò se yon lòt lapsus. Wi, se yon lòt fly. Ok. Men mèsi anpil, depite. E bòn jounen. N al fè yon ti pale avèk, bon, n ap fè.